Aji! Gade! Sa w vle di la? M vin chèche w! E m pa prale kite w. Ou pa prale san mwen? Gade, moun ki voye w la, al di l ou pa ka al avè m. Paske pwisans Bondye akonpanye m. Zanj Bondye yo kanpe otou de mwen menm. E yon grenn cheve nan tèt mwen pa ka rache si se nou menm. Wi, si se nou menm ki ta vin la. San Bondye pa bay gras pèmisyon. Si se pa Bondye ki voye w, ou pa ka deplase. E gade, kounye a la menm, se pou dife syèl la desann e l plonje sou ou. Wi, se pou dife syèl la desann kounye a e l boule w o non de Jezi. Se pou dife boule w la, se pou l boule w o non de Jezi. Se pou l boule w o non de Jezi. O non de Jezi. Se pou dife boule w, se pou dife. Dife desann e l boule w kounye a. Se pou dife boule w o non de Jezi. Mèsi. Wally nou mele Wally. Nou mele. Jezi. Eh, m ap ret nan kay sa ankò mwen menm. M ap rete, m pap rete non. Pè Zo, ou pa gen pou pè. Mwen te konn toujou di w sa. Pa al legliz pou fè moun wè. Men al legliz paske w vle sèvi Bondye ak tout ou menm pou Sentespri jwenn kote pou l plante anndan w. E lè demon parèt anfas ou, pou Bondye ba w pouvwa pou chache l. Men sa, Wally, ok. Sa vle di m pa al legliz la toujou? Yo bay bon ti manje nan legliz la, Wally, pou sa m ale, Wally, mezanmi? Pè Zo, Pè Zo, M ap rete, Wally. Legliz pa fèt pou manje. Yo ka ba w ti bagay pou kore kè w. Men legliz fèt pou adore Bondye kòm sa dwa, kòm sèl mèt e sovè. Pa gen pou sèvi Bondye yon pye deyò, yon pye anndan. Si w ap sèvi l yon pye deyò, yon pye anndan, malè ka rive w. Dyab la ka atake w nenpòt lè l vle. Mwen m panse, mwen m panse, lè m al legliz la yo ban m manje a, m panse sove m sove wi. Wally. Kote Wally? M pa ka vin avè l non, m santi m cho. Kòman w pa ka vin avè l ou santi w cho a? Sa sa vle di? M voye w al dèyè Wally pou t ban mwen tou vivan? Kounye a w ap di m konsa, ou santi w cho w pa ka vin avè l? Ebyen w poko bezwen konprann vre. Si w te bezwen l, ou t ap vini a Wally tou vivan la pou t ban mwen. M pa ka konprann bagay sa. Kisa l ye la? Kote Ginen yo ye? Kòman w fè voye w pou w vini san Wally? Hein? Sa e derespektan. M pa ka voye w pou al dèyè Wally pou t ban mwen pou vini san Wally la, pou di m ou santi w cho. Kisa Wally a ye? Kisa Wally ye pase m? Mwen menm manbo Woz la, kisa Wally ye pase m? Kisa Wally a ye? Ebyen m ap konnen kisa Wally a ye mwen menm. Pou fè m wè w vin la san Wally. M te bezwen Wally akonpanye w la. Ou vini san Wally. Sa fè m, sa fè m wè. Sa m voye w al fè a e pa li w fè. Kòman w fè vini san Wally? Men mwen menm Wozna, m ap konnen kiyès ki rele Wally a. Pè Zo, lè w al legliz, ou pa ka di yo ba w manje, se sove w sove. Se pa legliz k ap fè w sove. Men se kwayans ou nan Bondye. Al legliz se yon espas ke nou tout reyini pou n adore Bondye ansanm. Men lè w ap sove a, se lè w fè volonte Bondye, ou goumen pou respekte 10 kòmandman, ou mache selon prensip de Dye. E lè sa Bondye pral wè ou menm w ap sèvi l tout bon vre. Ok, Wally, ok. Nan dènye jou sa, ok, ou pral genyen pou w al chita adwat Papa. Pou al loure menm kote ak zanj. E pa dwat mwen non, Pè Zo. Hein? Se pa dwat Papa. Se pa, ah, Wally, Sa vle di lè w sove, Bondye, jan w fè la, li voye dife la, Wally, ou te dwe sove. A wi, Wally, ou sove. Ban m di w, Pè Zo. Tonnè boulèt mwen. Se pa paske ou chache yon demon, ou chache yon movèzespri k di ke w sove. Ok? Sa vle di. Ou ka wè moun nan ap di alelouya chak jou, l ap fè mirak chak jou, men nan dènye jou a, l al boule nan lanfè. Ok? Levanjil se tout ti vis. Tout erè w fè, se ou k ap peye l. Se toujou bat pou goumen pou rete nan prezans Bondye. Se sa k fè, ou menm kòm on kretyen, ou sipoze mande padon a chak segonn, paske nou peche. Nou tout se pechè. Mwen gade sèlman m ka peche. Ok? Mwen di yon bagay ke m pa t dwe di m ka peche. Ou dwe mande Bondye padon a chak segonn, a chak enstan pou w rete nan prezans Bondye. Ok, Pè Zo? Ok, bro. Lè m al legliz la kounye a la m ap. M pa bezwen di ankò. Bon m Jezi. Tonnè boulèt mwen fò ale.